Isi a la, kesyon nèg ap vin di sesi, sesi, sela, sesi, se lòt bò. Mwen menm, gade, apre m fin gouvène nan pwent mwen an la, pa gen nèg isi. Bon, m tande y ap pale de yon pakèt lòt nèg, m tande o wi, sesi, se lòt bò. Mwen menm, wè, kounye a e manchèt ki nan men m. Gade, ke m mande Bondye m mouri. Blòk mwen an la, apre m fin achte zam m bezwen yo la, ke m mande Bondye m tounen mouri ankò. M sèl chèf! Men aktyèlman la, depi jodi a m ap kòmanse la, nèg mwen la, nenpòt nèg ki pase nan blòk mwen an bòz, m ap kòmanse kenbe yo pou m ka fè kòb. Komisè a menm se mwen ki kòmande l menm. Yo, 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 met ajenou la papa. Mwen menm pa konn zòn nan menm. Ou pa konn anyen la menm. Ou pa konn anyen la menm. M pa konnen menm. Yo, ki kote w soti menm? Ki bò w soti papa? Anndan ba la vin soti menm. M pa konn zòn nan menm. Ki afè bagay w ap vin di m nan la baz? M pa konn zòn nan non. Ki bagay w ap vin di m nan la? M pa konn. Padon? Kòmandan nan zòn nan. Padon menn, padon menn, m p ap fè sa ankò menn. Padon menn. Ap vin di padon. Ki mwen m vin kanpe la pou plezi mwen menm. Men m pa konnen menm. Sa vle di Yo, se kèl sou papa. Gade misye menm. Yo, non, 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 m pa vin pran kaka sa nan men w la menm, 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 bòz. Padon menn, m pa konn zòn nan menm. Ah, monchè, monchè. Sa misye ap di m la? Sa misye ap vin di m la? Mwen m pa bagay menn. Gade yon nèg menn. Sa misye ap vin di m la baz? E rache m pral rache w la wi frè m. Rache m ap rache w. Pale. Ou pa sesi ou pa. Gade! Mezanmi la jodi a la e la m ap pran jodi a la. M ap fout koupe tèt ou. M ap fout koupe tèt ou m mete nan kafou a. M ap fout koupe tèt ou talè konsa. Wè mwen? Epi m ap fout pale a misye misye. Wè! Talè konsa wè wè. Sa ye konsa la? Sa ye konsa la? Gad on peyi mezanmi! Moun pa janm sispann fè moun abi bon. Sa ti gason sa fè fè jennonm sa la ki fè l moun ap matirize l konsa la. Gade peyi sa, jan peyi sa ap mache la. Peyi sa pa gen janm bon. M tande yo voye zafriken, peyi sa sanble fèk kare gen pwoblèm. Gade! Gade! Gad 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 kòman pou yon timoun lap matirize l. Bon sa l gen avè w? Wè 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 mwen menm. Lè m sou entèvansyon m, kote w prale ou menm? Wè lè m sou entèvansyon m. Granmoun m pa konn m pa konn. Mezanmi m pa konnen m pa di sa pou anyen non. Se sou blag m ye la. Se lapè m mande wi. M pa konn afè granmoun w ap pale m nan la. M ap leve. M pa konn afè granmoun w ap pale m nan. M ap leve. M pa konn afè M pa konn afè granmoun w ap pale m nan non. Lè w ap beze level mwen, m pa konn afè moun non. Mezanmi sa m fè mezanmi. Level mwen m ap chache. M pa m pa m pa vin chache w. Woy, men bon kounye a m ap fout fè w nèt. Men misye ale. M ap fout fè w nèt. Mezanmi. M ap fè w nèt. Men misye ale. Patwon m Jezi. Ah Jezi. Gade. Letènèl. Ou mèt te rele tout lwa jodi a. Mezanmi ou mèt te pase gena. Ban m lavi wi. Woy. Mezanmi timoun pa respekte granmoun mezanmi. Gade nan tan lontan mezanmi. Ban m yon ti souf non Letènèl. Woy Jezi papa. Ban m yon ti souf non. Timoun pa respekte granmoun ankò non Letènèl. Woy Jezi papa. Sa fè m ap Jezi. Mezanmi! Mezanmi! Bondye! Josye pase gena ban m lavi. Kote ti jèn bway sa fè la Jezi? Kote l? Kote misye ye la? Letènèl papa. Kote, kote l? M pa ka, m pa ka wè Letènèl. Ah Jezi papa! Kote l fè la? Kote l fè la? Bon, kote l fè la? Talè l di yon premye bagay konsa. Li ban m pwoblèm. Men kounya la. Men kounya li repete menm bagay. Kote l fè la? Wa! Apa lòt bò prale? Ou mèt kouri! Jous lakay ou pral pran w! M wè w! M wè w! Jous lakay ou m ap pran w! Vòlè! Tonnè grit wi la se pa nan bouk la bwè la pran wi. Li fè m wè grann mwen nan dòmi. Asasen! Vòlè! Tapajè! M ap pran w! M ap pran w! Nou monte yo! Nou wè drapo peyi a. Debloke m jodi a Jezi. Si m pa lage, si m pa lage albòm sa la. Se gade menm pale m pa ka pale menm mwen wi. Si m pa lage albòm sa la pou asesi konn se ti bèf la k fè m aksyon sa la. Wi Jezi tout zo nan kòt mwen ap fè m mal Letènèl. Jezi. Bon, sa dyòl mwen te genyen m t al foure nan zafè ti gason an. Li kite ti gason an. Se mwen menm li pase nan plas la. Se kòmsi se yon moun ki t ap chèche m. Oh, Letènèl Jezi! Ay! Anmwey! Ki bèl lavi n avè m jodi a! Mezanmi, kòt a sèvi avèk chouk kanpèch! Mezanmi, men mwen wi! Mesi, chouk kanpèch. Demen maten pa pa antre menm non. M tande yon bri la, petèt se pa li menm k ap vin la. Ann al gade pou n wè. Fè bèf la pase. Sa ki bèf sa fè m pase. Mezanmi bon lè bèf la pase. Konsa se fi. Chouk kanpèch wi. Gade, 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 gade. Lè alèkile la, depi maten m leve m al nan jaden an la. Ou gen dwa menm yon ti dlo cho a se fi pa met nan dife a pou mwen. Bèf la deja sot maltrete m. E m pap fè bagay sa yo ankò non depi wè m ap pati fò a se fò fò chouk kanpèch ansanm avè w. Paske se nou 2 ak gason anndan an, asefi kòmanse santi l mi. M pa nan kite asefi a chouk kanpèch. Pandansetan ou wè m yo sot maltrete m nan la fò m fè ti jalouzi a wi paske ti jalouzi a se li k pa m. Se vre se pitit ti frè yo l ye men yo pa mete gaz avèk alimèt. Kote asefi? Kote chouk kanpèch? Mezanmi jodi a timoun yo. Sanble yo bat ou anpil la. Mouri. Mouri ti bèf la. Oh, nan kisa w te ye? Ti bèf la ke ou pa wè. Ou pa wè sa ti bèf la fè. Ti bèf la fè w bagay sa tande. Oh timoun yo ti bèf la, ti bèf la ke. Gade mi depi lè m konnen m ap gade ti bèf sa. Jodi a ti bèf la resi fè m konnen ki bwa yo fè. Oh ti bèf, konbyen ane w gen depi w ap gade bèf sa? Bèf la gen menm. Kidonk se pa mwen k granmoun nan? Èske m ka fè manti sou tèt mwen? M di se ti bèf la k fè m. Nou la nou di se pa ti bèf la. Kidonk se pa mwen k granmoun? W ap fè sekrè, w ap fè sekrè. Vini mal. Men jan mwen timoun, jan m ye a la se pa konprime. Son moun ki konn manyen, pase ti bèf la pa kite anyen nan mwen. Ti bèf la chaje tout dlo. Aselin! Asefi oubyen Aselin jan m rele w la. Ou genlè pa mete yon ti dlo bouyi. Kidonk asefi ou pa ou sanble pa mete anyen bouyi la menm. Pa gen anyen non papa. Pa gen anyen? Alon bagay pou mete l kouche. M kwè l te gon ti bannann kòz bwat anndan kay la ou pa t ka mete yon ti dlo a disèl ladan. Oh Jezi. Sa m potko vin pale avè w. Ou pa ta ou pa ta bay kochon yo dlo? Non. Fè non pa t gon ti kras dlo anndan menm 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 menm. Ou tande? Kidonk, an jan m di w la la a ou di m non, ou pa bay kochon yo dlo dèyè a la. Ou pa vide. Bon men solèy la ap li. Al vide dlo sou kochon yo, sou konpè. Pa menm gen bagay la. Ou te fèt ap manje? Dat ou andan anndan la ou pa jwenn vye sak. Vini. M pa jwenn sak la non papa. Enben chita oh, enben chita non pitanm. M gon bagay pou m di w la tou wi. Ay! Timoun kounya depi w tande yo gon bagay pou yo di w si se pa lajan y ap mande w. Enben papa vire non pou m pale avè w. Oh, enben se pitit mwen w ye, se mwen k fè w, m pa ka pa vire. Pale pa fè w. Papa ou konnen m gen yon mennaj. Sa w di m la ou?